Kafe Kreyòl Magazine number one. Men ou pa t vini. Devan. Ou pa t vini. Kraze pa. Demonte kay. Yo, Aliwon, frè m. Sa w konnen k pase la, baz? Monchè, m gon patnè k rive kote m avan yè, baz, konsènan yon malèt. Yon malèt ki fin pran zòn nan pou li la. Misye, lè misye vin di m sa, men. Misye vin di m pou m gen kontwòl malèt la. Konnen mwen, m te gentan poze m nan kesyon zam mwen, baz, zam mwen, m te kenbe zam mwen pou sekirite m sèlman. M pa t nan bagay fè gong avè, ou konprann? Ya, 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 ya. Lè misye vin pale ansanm avè m, baz, misye di m fòk m gen kontwòl malèt la. Sa w di misye? Men m di misye m pap ka rantre nan game sa pou kò m. M oblije gen kontwòl Aliwon, paske Aliwon se yon mafya m bay respè anpil. Kenenpòt game m ap fè fò Aliwon bò kote m. Yo, m pa kache di w tout sa m di misye, misye di m non, sa e bagay nou de l ye. Nou pa ou konn misye, men. Sourit, sourit. Misye di m non, sa e bagay nou de l ye, bagay, nou pa bezwen met lòt nèg sou kou. Yo, lè m jwe nan tèt misye, misye aksepte pou m vin chèche w. Men lè m pran misye, m ap vin chèche w vre. Ou konn misye rive nan wout ansanm avè m? Misye chanje ide, monchè. Bon, lè m wè ide misye, se pa pou m mete w sou kou. Mwen, m aksepte a misye, m retounen, epi m di mwen menm fòk m gen kontwòl ou pou m mete w sou kou bagay malèt sa. Paske malèt sa fin pran zòn nan pou li ale. Monchè, patnè m, m renmen sa, m renmen sa. Sa montre m ou pa bliye m. Ou ale, mon. Monchè, patnè m, mwen gen enfòmasyon de malèt la. Ou gen enfòmasyon malèt la, wi? Gen enfòmasyon de malèt la. Ou konn jan l ye. Mwen menm tou, m met pye m atè. M ta pral ba w kou. M ta pral ba w kou. Men, sa k te gentan jwe nan may mwen paske m konnen gen fanm li poze. Wi, bon. Men m te gentan met nan tèt mwen imedyatman, m jwenn malèt lajan sa a, m pa ka kite w atè. M pa t bezwen pou e batay pou al batay. E lajan, e baz? Yo, m s on nèg ki redi pou m fè lajan m se vre. Men baz, ou wè nan kesyon malèt sa, m pa t ka pa met pye m atè pou m gen kontwòl malèt sa a. Patnè, bagay tout ansanm nou ye. N ap met grenn nan bouda nou pou nou vin avè l. Pa jwenn Aliwon. Aliwon, si w gen kontwòl malèt la anvan m, fè m konnen. Mwen menm, si m gen kontwòl malèt la anvan w, m ap fè w konnen. Bon, pou m gen kontwòl malèt sa, se yon vizyon m fè. Pandan m ap dòmi, m fè vizyon m, malèt, malèt la se pou mwen. Men sa k pi rèd la nan vizyon an, yon chèn. Lè m leve, m pa t gen chèn nan pye m, yon chèn. Imedyatman malèt la m gen li, m ap rele. Ou gen malèt la tou? Ban m di w Aliwon. Nan vizyon sa, èske w gen kontwòl kot malèt la ye menm? Monchè, yo pa di m, yo di m chèche l patou. M ap jwenn li, men w konnen bagay la pa fasil. Pa gen anyen w ap fè, kòmsi l fou. Aliwon. Se 52 pas nòt. Baz, wè m di w sa. Mwen menm m ap met kò m deyò pou m jwenn malèt la, baz. Paske nou s on sèl. Si gon dil k ap fèt, baz, imedyatman m gen kontwòl dil la, mwen menm fò m mete w sou. Ou konprann sa m di w lan? Baz, M ap kite w la. Ale frè. M ap kite w, m pral chèche gen kontwòl sou li. Paske misye plis gen kontwòl bagay la pase m. Petèt misye ka fè m gen kontwòl malèt la pi rapid. Dakò baz. Enben ok ale. Nenpòt sa ki gen toujou fè m konnen. M ap ba w bri baz. Epi si gen bagay ki tonbe m ap fè w konnen. Enben ok zanmi. Pa gen chalè non bro. Yeah, yeah frè. Ok baz. Yeah. La fè gwo. Chalè ap touye moun lakay la. Defwa m ta vin chita la pran ti plezi, ti van, pran ti frechè m. M chita lakay la anyen m pap fè. Bonswa. Salut. Eskize wi si m vin deranje nou. Mwen vle pran w pa yon bèl tan. Mwen se konsa mwen. Sa k pase w konsa w pa deranje w? Sa pral depan de kisa ou pral di m nan. Si toutfwa l ap deranje m, donk m p ap ka ba w yon bon enfo. Anfèt, ou pa bezwen enkyete w non, e pa konsa non m pral koze avè w. Jiska prezan m son fou, son gason. Li pa ka ban m pwoblèm. Ok, m kontan jan w wè bagay yo. Men, e pa pou sa non m vin chita kote w la. Si w wè m vin bò kote w la la, se yon bagay ki trè delika m pral mande w la. E m pase la souvan men m pa konn abitye souvan chita la paske m di a w se yon moun ki frekante la, men lè w frekante la m pa la, m oblije vin pale avè w. Men sa k pase? M pèdi yon malèt la. Yon malèt ki ekstrèmman enpòtan. Paske li gen tout pyès mwen ladan l, tout bagay lekòl mwen. Pandan m te sou yon moto m ap pase nan zòn nan la, li sot tonbe. Lè m fin wè sa, m kite jis anba. Lè m tounen, m pa jwenn li nan wout la, m pa konn sa k pase. E ou chita la, siman e moun zòn nan, se pa vre? Ya, e nan zòn nan m abite. Donk, ou vin pale m de malèt, se sa? Ya, yon malèt ki vrèman enpòtan. E bagay sa, tout avni m depann de li, mwen. Jan m di w la, men èske w pa pa aza ou pa konn, ou pa tande pale de yon moun, de timoun k ap jwe avèk yon malèt oubyen kèk moun ki ta gen yon malèt yo pran, m pa konnen, e nan moun zòn nan, ou pa tande bagay sa? Bon, pou m byen di w jenòm, m nan zòn nan, m pa konn anyen de bagay malèt, men sèlman, m souvan tande moun nan katye yo ap pale de yon malèt, men m pa konn si se menm malèt sa a ou vin pale de li la. Donk, ou di m konsa se pyès ou ki ladan l. Egzakteman! E de li menm menm wi. Se yon malèt ki gen tout pyès mwen ladan l, ou tande moun ap pale de li? Men de malèt sa w ap di m nan avèk malèt sa y ap pale a, m pa kwè yo gen rapò avèk bagay pyès lekòl. Bon, donk, m pa konn anyen nan zòn nan, mesye. M tou souvan tande moun yo ap pale de malèt, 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 men ou konnen, m se yon moun ki apa, m pa vle melanje nan bagay moun ki nan katye an. Ou konprann sa m di w lan? Men, m tande moun yo ap pale de malèt, men kòm m tande w di pyès, bon, sa, m pa konnen l. Petèt se pa malèt ou an. Non, sa w di a li gen dwa reyèl vre, men poze tèt ou kesyon, kòman fè se nan moman m ap chache malèt mwen an, epi ou tande pale de malèt ou an menm? Men m pa konn nan ki moman w te pèdi pa w lan, donk M sèlman di w m te tande yo t ap pale de yon malèt. Donk mesye m pa konn anyen ok. M dezole si e pou malèt ou te vin la. M p ap ka kontinye pale ansanm avè w paske m pa konn melanje nan bagay moun dakò orevwa mesye. Woy cheri ou pa bezwen pale konsa ou pa bezwen rive nan e pa moun zòn ou ye. Men sa w ap fè silvouplè èske w ka fè sa pou mwen? Pran nimewo telefòn mwen si toutfwa w tande yon moun ap pale de malèt ou ta rele m pou m vini pou mwen si e pa m. Sa w panse? Ebyen ok. Kòm ou di malèt bagay, malèt ki gen pyès ou, m ap oblije fè sakrifis lan, men m di w sa deja, si se yon lòt bagay, m pa melanje a bagay sa yo. Ou mèt mete nimewo w lan, si toutfwa m ta jwenn yon enfo de malèt ou an, m a rele w kanmenm. Men non cheri, non an se Bouba. Le nom? Bouba. Bouba? Wi. Ok. E ou menm, kijan w rele? Dayou. Ok, mèsi Dayou pou jantiyès ou e pou konpreyansyon w. Dakò, de rien. Ouch! Nèg kraze m. Ala ti manmzèl ka brase senti l. Bon si w te gen konesans menm lè m ap fout ou kout manchèt konsa. Bon kòman w t ap ye? Li soti pou l dereboure m tout la kraze. M di m, m di m, m di m, m di m. Pote bounda l ban mwen. M di m, m di m. Kote w la w p ap soti? E kounye a w ap ranje kanson w? Ou ta pran toujou? Oh! Frè Kodo, sa w ap fè la? Pè Kolo, sa w ap fè la? Ou pa t konnen mwen te jwè a? Oh, madanm sa, kote w prale, baby? Kot pè Kolo a m pral la? Ah, solèy la tou cho deja, w plede mache, menn. Mwen, m pa ka pran solèy la, non. Non, fò m al kot granmoun sa. Sa w gen avè l? L al pot paran m plent pou mwen, l deja sal deja, l al devan lakay la, l al pote plent. Sa w pral fè kote l la? M al kote l, m al fè l esplikasyon. Ah! E pa pè Kolo? Oh. Pè Kolo, wi. Wi, pè Kolo, wi. Ou pa konn kiyès ki pè Kolo a? M konn pè moun mwen menm. M pa t ap ba w konsèy sa. M pa t ap ba w konsèy. Pè Kolo, wi. Men m poko wè moun mwen pè mwen menm. M al kote l. Si m te ou menm, m pa t ap prale non. Ah, pitit. M pale sa m konnen, m pa pale sa m pa konnen non. M pa ka pa al kote l. Si m pa al kote l, m p ap byen. Depi w vle al kote l, ou mèt ale. Men mwen menm, si se mwen menm ou menm, m pa t ap prale. Depi w vle al kote l, ou mèt al kote l. Dayè, tèt moun, zòrèy pa konn pi long pase tèt. Depi w vle al kote l, al kote l. Ou toujou ap ranse. Ah, bon, ok, pa gen pwoblèm. Bon konsèy. Ou rive nan tobout ou. Ou pa t konnen mwen te jwè a? E granmoun kote m ou vin la? W ap pale kreyòl? Kote w te ye? Sa w t al fè lakay la? Sa m t ay fè? Wi. M t ay pale mouche w la. M t ay pale mouche w la pou ou. Kèk graten boul ou te wè papa m te gen lòt bò ki fè w t al. Non, mesye sa pa papa w. Non moun. Paske se li konn plimen ou. May kote l, se moute l moute sou mwen, l ap pale koze, l ap pale sesi, l ap pale sela. E non moun li l pa ka ba w. Enben, li pa ban mwen l, non, ou ka ban mwen l silvouplè. Ey mouche, wè, apre de jodi pa mete pye w devan lakay la. Non, ou mèt frape m pito. Frape m. Pa mete pye w devan lakay la. M mete l sa k ap genyen? Pa mete l. Hein? Pa mete l. Bon, ti ravèt blanch ou ye, yon ti santi fò, ti santi pise w ye. M ta mete pye. M ay pale papa w, ti avadra w ye. M ay pale papa w. Men poukisa, poutèt, oh, sa w te ye la? Oh, ti frekan, w ap fè bagay ti poti. Ay, ti santi pise pa yo. Ey, granmoun pa la, tande. Demwazèl, ban m kalòt menm. Sa bon. Bon, pa yo mache tou mouri. Pa yo mache tou mouri, nèg yo. Hey, hey, hey! Bon, anvan mouri m ap kouche w. Anvan mouri m ap kouche w tout sou kaka chèchè. Wi, wi. A ou pèdi. Bon, si se mwen w bay kou, si se mwen w bay kou, ou pèdi. Ou pèdi. Bon, m vle wè semèn nan pou semèn nan fini pou w pa vin jwenn mwen. M vle wè sa. Se mwen k pou ta akize w pou m mande w sa w vin fè devan pòt lakay mwen. Oh, lakay mwen m chita, epi m gentan la, sa m ap fè la? Ah, enben, si w gentan la, w te gen randevou avè m. Randevou avè w. Ou pa santi ti bout anba w cho? Ou pa santi sa? Lè w t ap brase senti w avè m nan la, ou pa t santi sa? Lè w t ap di m li dous pa pikolo tchoulo kou tchoulo a, ou pa t santi sa? Mwen menm ki t ap di sa la? Wi, lè w ap di m li dous, m dous pa pikolo, m dous, ou pa t, lè w t ap di sa, ou pa t tèm? Kounye a w tèm? M ap pot papa m plent pou ou tande pè. Ah, manje w nèt. Manje w nèt. M p ap pran w ba ankò paske w dous. M pa t panse l konsa. Fò w mouri. Bebe m bezwen w. Wè semèn k ap vini la yo, nou pral gen kòb. Sa t rele a kòb. E pa ti bagay ou konn wè m konn ap lage nan men w yo. M pral mete bon bagay nan men w semèn sa. M pa konprann ou kò di pandan tout semèn w ap di m ke w razè epi w ap vin pale m de kòb. Razè? Ebyen kounye a e rich nou pral rich. Kòman sa? M pa konprann, eksplike m. Gon bagay malèt la. M tande nan tout vil la la, tout bagay men tout kote ou pase bagay malèt sa la baz. Wè malèt sa? E malèt pa m li ye. Sa e kòb Bondye voye pou mwen. Kòb sa e li pou fè nou rich. Kòman? Mwen poko janm konprann. Kòman malèt e pou ou li ye? Ou te gen malèt deja? Bebe gon malèt ki nan lari a la. Men nan lari a, nan lari men pa pou ou. Men malèt pa m li ye. Depi w tande malèt sa e malèt pa m li ye wi. Depi w wè si l pa t pou mwen, li pa t ap vin nan zòrèy mwen konsa. M pral mete. Li pa t ap vin nan zòrèy w konsa? Non. M pral fè tout sa m kapab la pou m antre a malèt sa. Ki chwa? Sa l ye la? Sa w pral fè a? M pa konnen bay malèt ou an. M pa gen anyen m pral fè non, m jis pral de yon lajan ki pou mwen. Lajan k pou ou nan men l te ye deja? Oubyen w redi travay pou li? Ou pa bezwen machin? Ou pa bezwen bèl kay? E pa sa, m pa gen pwoblèm pou gen tout. Jan nou ye a ou vle nou rete konsa? Wouch, e pa sa. M pa pou sou Alexia pou gen tout bagay sa yo. Men fòk ou ka fè l avèk yon lajan ki pwòp. Men pa gen yon lajan sal nan lari ou pral pran l. Ou konn sa k gen dèyè l? Lajan konn sal? Konbyen fwa ou wè yon lajan ou wè l sal? Ou ta wè lajan ret nan labou? Poukisa se anndan bank li rete? Mwen menm m pa avè w, m pa konseye w. Sèm kisa e lap vin a kòb la wap konnen ye tifi. Ou pa konseye m menn bagay menn. M jis di w nou pral rich. E paske m pa ka fè l san m pa di w. M pral rich, nou pral rich, sa vle di. Depi m gen kòb la wap tou al fè wout ou byen? M pa konn kote w jwenn avèk lajan an. Ou panse m pral fre menm la nan men w? Ki pwoblèm lajan? Ou pa gen yon lajan yon malèt? Depi gen lajan nan malèt, e bon lajan li ye. Sa vle di, ou pa avè m nan sa m pral fè a? M pa nan bagay sa, m paske m pa konn kote w jwenn lajan nan. Fè ka tande. Èske w panse ke m ka fè yon lajan ki mal pou m pote ba w ladan l? Èske w kwè ke m ka mete w nan yon pwoblèm kòmsi, kòmsi m al de yon lajan pou w vin mete nou nan pwoblèm? Jiska prezan m pa janm konnen non. Èske w konnen m de yon malèt ki nan lari an la? Men malèt la nan lari a, se pa move malèt, èske m di w kote l sòti? M di w se yon anj. Aksepte avè l men, m di w m ap vin nan yon lajan, fè nou fè tout bagay pou nou viv ansanm, e sa m vle. Antoulèka, m ap tann. M pa gen pwoblèm cheri pou ret tann. Ou mèt ret tann mari w, mari w ap vin ak tout bagay ou gen bezwen nèt. Tande? Bèl mari. Yo, Jak, ban m di w yon pawòl menn. Ou wè aksè la? M pa nan pale anpil. M gon mouvman k ap jere bò lakay mwen la, m pa gen kontwòl li menm menn. On kesyon de malèt lajan. Bagay sa fè m fou nan Pòtoprens patnè m. E pa rete m pa rete sou ou menn. Wi Jak monchè, w a ka pale m di bagay. Malèt lajan m di w wi menn. Mache, bò, se misye. Jak, m ap rele w talè Jak, m ap rele w. M ap rele w talè. Poukisa? Mande poukisa ankò? Yo! E nèg malèt lajan yo? Kòman, non m pa nèg malèt lajan non mwen menm. Kijan? M jis m te wè malèt la men m pa t manyen l. Ou te wè malèt la ou pa t manyen l? Men misye kouzen patnè m te tire dèyè l avan e bòs la. Yo! Men m inosan, m inosan, non mwen m pa konnen de malèt non m inosan. M inosan. Baz! M inosan wi mwen. Wè, m ap voye pran nou grenn pa grenn lòt bò a. Wè tonnè kraze m, lòt bò a pa prete yon grenn moun ankò di m pa jwenn malèt lajan. M ap touye nou tout! Bon m pa konnen de malèt lajan, m inosan. Baz! Malèt lajan m bezwen. Si se pou m te wè malèt la men m pa t manyen l non. Baz. Pou m pa manyen malèt lajan. Bon kontwòl la fè rapid. Si e pou fizye w mèt fizye m mwen m pa konn anyen. Ah ou pa konn kontwòl la? Non m pa konn anyen mwen menm. M di nou sa. Nou pa pote yon grenn lòt bò ankò. Zòn sa m ap debalize l. Di m pa jwenn malèt lajan an. Konprann nou pa konprann sa? Lajan se san!